Kòman nou ye mesye dam mwen yo? Mwen pote jis yon ti konsèy pou nou pou jodi a. E nou menm mesye yo ki toujou konnen nou se bon jèn jan, enhen, nou pral koutize yon fi. Pandansetan nou konnen nou pa renmen l. Uhmm. N al koutize l kanmenm, swa pou nou banboche oubyen pou nou pwofite de moun nan. Ebyen kite m di w yon bagay, si w pa renmen fi sa, ni nou menm tou wi medam yo, Pase li vice versa. Si w konnen w pa renmen moun nan mesye, mesye pa al koutize l depi w konnen moun sa pa ka madanm ou, pa al koutize l paske fakti a ap vin jwenn ou tôt ou tard kanmenm. Uhmm la nature ahan w ap peye konsekans lan kanmenm. W ap peye l tande. Pa pase santiman pèsòn moun anba pye w. Nou menm medam yo tou gen de lè nou pa gen bouch non, nou konnen nou angaje deja. Nou pa vle, nou pa janm vle di non. Nou gen youn, nou gen de, nou gen twa, nou gen kantite ke nou vle. Mesye yo tou, menm bagay la. Yon fi ou wè ki pa ka madanm ou, pa al koutize l. Pa pase tan avè l pou fè l damou w, apre sa pou vire do ou ale. Paske menm sa w wè ou fè youn nan, yon lòt pral fè w li tou. Sa w pa ta panse. E se sa k fè tou, esperyans yo toujou bon. Enhen, eksperyans yo bon. Paske w pran leson. Se sa k fè, lè w te tonbe nan yon bagay, ou pa retounen al nan menm, retounen nan tonbe nan menm bagay la paske w te pase ladan l deja. Se sa k fè, ou gentan konn byen, ou konn mal, pa al rantre kò w nan yon bagay ou te konnen deja ki te fè w di mal. Humm paske se tèt ou wap fè du mal. Gen lè nou di nou pa gen chans, nou pa gen chans, se pa chans nou pa genyen. Sinon nou pa konn jere vi nou. Pa bliye, ti vi a kout anpil. Byen jere l tande. Byen jere l. Paske tout sa w fè ap retounen a ou menm ankò. Tout sa w fè ap retounen a ou menm ankò. Tande, ou pa t konn sa? Tout sa w fè ap retounen. Tôt ou tard, ou te mèt wè lavi a bèl, lavi a woz. L ap retounen a ou menm ankò. Se sa k fè m ap di nou pa fè pèsòn moun mal. Mieux vaut bay laverite ke ou bay mansonj. Dakò? Paske menm mansonj sa pral swiv ou. Ou tande? Si w konnen yon moun pa ka madanm ou, pa ka mari w, pa ret tande l, medam yo. Si w konnen l pa ka mari w, pa ret tande l. Si w konnen l pa ka madanm ou, pa al koutize l.